M ap voye yon gwo salitasyon pou tout moun ki pral gad videyo sa yo. Se yon seri ke n ap fè sou liv Apokalips k ap gen anpil videyo. M ap priye o non de Jezi ke n ap peye anpil atansyon a mesaj sa yo paske n ap viv nan dènye moman an pou Jezi tounen. E l te fè nou pwomès ke l al prepare yon plas pou nou e se la ke nou va ye avè l. Ke Bondye beni nou. Bondye nou di w mèsi maten an dèske ou ban nou kouraj e sante pou nou preche levanjil, pou nou pataje. Etid nou pral fè a se sou Apokalips chapit 3 de 7 a 13. Nou pral pale sou legliz Filadèlfi a. Nou priye ke tout sa ki va di, se ou menm ki va depoze l anndan nou pou nou pataje avèk kò Kris la, pou nou tout ka konnen se pou nou batay jiska lafen pou nou ka antre lan wayòm ou. Nou di w mèsi pou tout sa w pral fè jodi a o non de Jezi de Nazarèt. Sè m kijan w ye la? Mwen byen wi apot, e ou menm ou byen? Wi mwen byen wi, enben nou pral kòmanse lan vès 7 la? Wi, dakò. Ekri zanj legliz ki nan lavil Filadèlfi a, di l konsa, Moun ki sen an, moun k ap di verite a, moun ki gen kle wa David la nan men l lan, moun ki, lè li louvri pèsonn pa ka fèmen, lè l fèmen pèsonn pa ka louvri a, men sa l voye di w. Waw! Ou wè la ke gen anpil bèl bagay ke l di. Li di li menm ki sen. Sa sa siyifi? Bib la di nan premye Pyè se pou n sen menm jan l sen. Mantalite w fèt pou panse ke pou w kanpe devan Bondye sa, fòk ou sen. Depi kounye an pou w sen. Paske Lesentespri ka kenbe men w pou w pa tonbe. Li di sa nan Jid. Kounye an, li di se li menm, lè w ap viv nan sans ke l ta renmen w viv la, li ka ouvè pòt pou ou. E li menm lè l ouvè yon pòt, pa gen yon moun ki ka fèmen l. E lè l fèmen yon pòt tou, pa gen yon moun ki ka ouvè l. Lè ke w gen konfyans sa a lan li menm, w ap lage tout kò w ba li. Ou wè la a, l di w li gen kle David. Bon, li pa gen kle David sèlman non. Li gen kle lanfè, li gen kle lavi, tout kle yo lan men l wi. Paske tout pouvwa te remèt li pou l ka kontwole tout bagay. So se Jezi k pral jij, se Jezi ki ban nou lavi, Bib la di se li k chemen an, se li k verite a, se li k lavi a. So si yon moun nan Kris, pa le Sentespri de Dye ki fè w gras, ki mete w lan kò Kris, se pou w pran l oserye. Paske si w pran l oserye, gen anpil bagay ke l ka fè pou ou, pou w ka rete kè kontan, pou w ka ret viv nan li menm. Vès 8. Mwen konnen sa w ap fè. Mwen konnen ou pa gen anpil kouraj. Malgre sa, w ap kenbe pawòl mwen. Ou pa lage mwen. Mwen louvri yon pòt devan ou, pèsonn p ap ka fèmen li. Ou wè, legliz Filadèlfi sa a, se yon legliz ki te gen anpil amou. Yo te kenbe pawòl Bondye. Yo viv byen devan Bondye. Donk ke yo te fèb. Yon moun gen dwa pa gen anpil konesans biblik, sa pa vle di ke ou pa ka viv dwat devan Bondye. Paske gen anpil moun ki gen gran konesans, sa pa vle di ke y ap viv dwat devan Bondye. Paske lè Bib la di w pou medite sou la parole de Dieu, poukisa l di w sa? Se paske sa w panse a, se li w pral fè. Si w ap mache a yon dal moun epitou ki p ap pale de la parole de Dieu, moun sa yo, konvèsasyon ke y ap pale avè w la, se ladan l ou pral antre, ou pral wè se nan chemen sa w tonbe. Menm jan an tou, moun k ap pale de la parole de Dieu a, w ap wè moun sa a plis obeyi a Bondye. M pral esplike w li nan yon sans pou w ka konprann sa ke m ap di a. Ou ta gen yon timoun, manman l ak papa l se doktè. W ap jwenn timoun sa a leve kay manman l ak papa l, l ap konn bay piki. Paske se sa l konnen manman l ak papa l ap fè. Paske timoun nan se yon boutèy vid li ye. E sa k antre anndan l lan, se li ke l pral remèt demen. Se sa k fè Bib la di w, nou menm ki nan Kris, fòk nou relave sèvo nou avèk la parole de Dieu. Fòk nou medite sou la parole de Dieu. Paske si nou pa fè sa, se sou lòt bagay n ap medite. Se lòt bagay nou pral repete. Men, ki jan yon moun ka lave sèvo w? Enben, nan Women, chapit 12, 1 a 2, li di w se avèk lapawòl la pou fè l. Se pou medite. Pou li lapawòl? Wi, paske chak tan w ap li lapawòl la, e Bondye k ap pale avè w. Se konsa pou w wè l, pou w ka gen kwayans lan ladan l. Si se pa konsa w wè l, w ap wè l kankou nenpòt lòt liv. Ou p ap gen kwayans ladan l. Tout moun ou wè k ap pale kont lapawòl de Dye, se yon lòt liv, yon lòt, m ta ka di, bagay ke yo kwè ladan li, epi tou, yo di w se sa k verite pou yo, kankou moun kabalistik yo. Yo di w ke se kabalistik la ki verite pou yo. Men se yon kote yo aprann li tou. Menm jan nou menm, Bib la se li k verite pou nou, se Lesentespri k moutre nou li. Men yo menm yo gen yon pwofesè tou. Mesye e mason yo se la menm choz, mesye mizilman yo se menm bagay, mesye temwen Jewova yo se menm bagay, yo tout gen yon moun k ap enstwi yo de yon bagay pou yo gen kwayans ladan l. Nou menm menm se Lesentespri. Nou vin konnen ke pawòl Bondye a se espri. So lè ke w ret nan lapawòl, kounye a w ap vin devlope kalite Kris te moutre nou jan l te mache pandan l te sou tè a. Se tout bagay la sa, se sa k fè Bib la di w, si ke w lan Kris, ou fèt pou menm jan avèk Jezi. Vès 9. Men, pou moun ki fè pati gwoup Satan an, bann mantò sa yo k ap pran pòz Jwif yo, men ki pa Jwif, m ap fòse yo vin mete ajenou devan ou pou yo ka respekte ou. Se pou yo rekonèt se ou menm mwen renmen. Wè, kounye a, w ap jwenn ke gen yon gwoup jwif, tout moun konprann ke jwif sa yo, se Bondye y ap sèvi. Nan Apokalips 2, 9, e l vin repete l ankò. So nou menm nou oblije fèt atansyon a moun k ap di ke se jwif yo ye, epi tou yo rayi non Yahshua, yo pa vle tande anyen de non Jezi. Paske nou wè se gwoup moun sa yo ki pran mond lan anba Satan pou yo kontwole mond lan. Pou plis enfòmasyon, nou ka ekri m nan nimewo sa, 954 410 33 89. Imèl mwen se whythebiblenow@yahoo.com. Website mwen se whythebiblenow.com. Pa bliye abòne, like, pataje video sa. Si ou ta gen nenpòt keksyon, ou ka poze yo, m ap reponn yo. Ke Lesentespri beni nou, o non de Jezi de Nazarèt. Amèn.